M tonbe pou li ankò. Tout moun se moun Tout moun se moun. Tout moun se moun. Tout moun se moun. Jisteman, se paske tout moun se moun ki fè jodi an m pa kenbe sa pou kò m. M chwazi envite w nan emisyon Reyalite nou, yon emisyon twopikal, anpil deba sou pitit lakay nou yo k ap viv aletranje. Pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. Sijè sou relasyon moun ak moun e sa k ap pase nan antouraj nou. Chak dimanch de 5 è a 6 è PM. Vin suiv avè m emisyon Reyalite nou. Avèk Mega Men, bato m sou dlo. Pa bliye, si w branche, w ap pami 10 moun k ap genyen chak dimanch Minit Ayiti. Gwo cho sa, swiv li sou Facebook, YouTube. Bato m sou dlo. Mega Men, Radio Pòlpon 91.5 Mega Men. Vwa peyi a, animatè pa w la, emisyon Reyalite nou, reyalite pa m, reyalite pa w, reyalite pa nou tout. Mega Men, bato m sou dlo. Ou nan kònè, ou nan kònè, ou nan kònè, ou nan kònè. Bonjou. Tout moun se moun. Bonjou. Tout moun se moun. Nanpwen moun pase moun. Tout moun se moun. Nanpwen moun pase moun. Tout moun se moun. Nanpwen moun pase moun. Bonswa Gwo Mòn, bonswa Ayiti, bonswa Nassau Bahamas, bonswa lemond, bonswa tout fanatik, tout fans Radio Pòlpon 91.5. Bonswa tout oditè, oditris, ami de partout ki branche. Menm si ou sot an Azi. Radio sa, ebyen ke m di nou mèsi anpil paske nou prete m de tande nou e de nawe nou pou ke nou kapab gade show sa. Sou Facebook, se emisyon pa w lan ki antre lakay ou, ki se Reyalite nou, Reyalite nou ki pase chak dimanch 6 è pou rive 7 è avèk Dorvilien Naom di Mega Men. Ebyen ke m santi ke m trè kontan pou ke m ansanm avèk nou aswè an pou dezyèm sòti emisyon sa. Nou gen anpil ti pale ke nou pral fè ansanm, ke nou konnen emisyon sa se yon emisyon de dyalòg, yon emisyon de deba, yon emisyon ke nou kapab rete konekte ansanm avèk lòt, kèlkeswa kote ke ou ye nan mond lan, depi ke se ou se Ayisyen, ebyen nou la pou ke nou konekte, nou la pou ke nou pataje kèk ide ansanm. E deja ke nou di mèsi ansanm avèk mesye Winchel Renier Maximum, afè pa m, mesye, mèsi ansanm avèk Jackie ki ap fè manèv teknik yo pou nou nan studio an. Donk, nou pral fè yon bèl emisyon. Nou gen 2 moun ki ap patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an. Se yon fi, yon gason. E talè ke nou pral bay non envite yo, ebyen, se 2 moun sa yo ke nou pral fè yon ti diskisyon ansanm avèk yo. E ou menm tou ke ou kapab tire yon leson de sa ke nou pral pale talè konsa. N ap vin ansanm avèk sijè an e m pwofite pou ke m salye Laventure Bouzine ki branche Machaba. M salye Maxi Ben ki branche Carmichael. M salye Jean Albert Bernard Thibault Chili. M salye tout ekip Megamen nan, tout fans ki deja abò reseptè yo. Hey, tout moun se moun, oh. Mezanmi, tout moun. Yon salitasyon spesyal ansanm avèk Roro d'Haïti. Nanpwen moun pase moun, oh. Grès balèn. Menm si ou fèt an Ayiti. Menm moun yo. Menm si ou sot il Grenad. Menm moun yo. Menm si ou sot Filipin. Jodi an ke n ap pale de relasyon, relasyon, e ou menm ki gen mennaj ou, ou menm ki gen mari w, ou menm ki gen madanm ou, ke ou toujou nan diskisyon, nou toujou gen ti fache, e ou ta rive nan dènye pwen sa, kisa ke w ap fè e ki reyaksyon ke w ta dwe genyen, kòman ke w ta dwe reyaji. Nou gen de moun petèt sa rive yo deja, sa rive yo deja, oubyen si sa ta rive yo, kòman ke yo va reyaji, ou menm tou ke w ap va konnen kòman ke w ka reyaji. Gen moun petèt ki ka reyaji pa emosyon, gen moun tou ki kapab trè silans, gen moun tou konsa tou ki ap fè dyalòg. Si ke w gen mennaj ou ke ou dekouvri ke l ap twonpe w, ke w kenbe l la men dan le sak, jan ke w toujou di l lan, ou di mwens ke ou dekouvri yon mesaj sou telefòn li oubyen yon zanmi vin ba w yon tripotay oubyen vin di w ke mennaj ou ap twonpe w, kòman ke w ap reyaji, kòman ke w ap resanti sa e kòman w ap konpòte w devan mennaj ou. Nou gen 2 moun k ap sou menm lin ki ap al balanse sijè sa ansanm avèk nou e ou menm tou. Donk m panse ke w ap gen yon ide menm lè ke ou pa pale ke ou kapab ekri nou tou nan 2 42 5 25 77 36 pou ke ou fè pase mesaj pa w la. An atandan ke m konseye nou tande mizik sa ki se Djakout Number One avèk yon bèl tit Peche chante pa Polo, mizik sa ki videyo klipe. E a 6 è 30 ke n ap resevwa envite ke nou genyen aswè a. Ou vle fè m peye, ou gen tout rezon. La men dan le sak, ou kenbe m tout bon. Fwa sa, pa gen eksplikasyon, pa gen konbinezon k ap retire m nan sa mwen ye. Si mwen pran yon risk, se pou m gen kouraj. Kouraj aksepte ke m koze domaj. Fwa sa, m pa wè ak ki vizaj, m pa ka ekri yon mesaj pou retire m nan sa mwen ye. Èske gen moun ki pa janm peche? Èske gen moun ki pa janm triche? Si Bondye moutre w padone, pouki ou pa kite sa pase? Èske gen moun ki pa janm peche? Èske gen moun ki pa janm triche? Si Satan moutre w kondane, se yon aksyon ou dwe refize. Timoun lakay ou ap pale de mwen. E menm vwazinaj lonje dwèt sou mwen. Fwa sa, m pa ka pran pòz fache, ni pran pòz ti bebe. Retire nan sa mwen ye. Èske gen moun ki pa janm peche? Èske gen moun ki pa janm triche? Si Satan moutre w kondane, ou dwe refize. Ou dwe refize tòtire mwen. Letan ka geri chè blese. Lavi mwen nan pla men. Mwen swete w pa elimine. Oh, oh, lavi. Bonsoir la belle Nikki. Nikki. Mwen swete What's going on, baby? Andomaje. Oh, oh, oh. Ban m tan pou m efase betiz mwen yo. Ban m yon ti tan pou m efase yo. Pou m repare dega mwen yo. Baby, depi w pa tounen vin jwenn mari w. M ap pran lari, m ap tire wòch. Sèl sa m konnen, tèt kase pa sou kont mwen. Way, way. Lanmou rann mwen fou. Gen yon zanmi ki ekri m, Gen yon zanmi ki ekri mwen ki di, Megaman, èske mennaj ou twonpe w? Si m pa t gen kè, m te fou. And now, I'm so happy. Sèl sa m konnen, tèt la se pa sou kontwòl. Djakout nonbè 1 nan. Vwala mizè mwen pase pou m gen fanm sa, oh. Yo fè m anpil mechanste pou m gen fanm sa, oh. Mwen bay tout sa m posede pou m gen fanm sa, oh. E lè m damou m pa jwe. Lè m damou m pa jwe. Oh non. Lè m damou m pa jwe. Oh non. Lè m damou m pa jwe. Oh non. Lè m damou m pa jwe. Vwala mizè mwen pase pou m gen fanm sa, oh. Yo fè m anpil mechanste pou m gen fanm sa, oh. Mwen bay tout sa m posede pou m gen fanm sa, oh. E lè m damou m pa jwe. Lè m damou m pa jwe. Oh non. Lè m damou m pa jwe. Oh non. Lè m damou m pa jwe. Djakout number one, Peche, yon mizik ke anpil, anpil gentleman viktim ni. Yon mizik anpil gentleman viktim ni. E pandan ke w ap triche, lè ke w panse ke yo pa wè w, lè ke w panse ke yo pa wè w, epi gen moun ki ap gade w. Fò ke ou trè pridan. Ok? So, sa se emisyon pa w lan ki se Reyalite Nou ki pase sou antèn Radyo Pòlpon, sou frekans 91.5, e si ke ou aletranje tou, ou kapab ale sou Google, tape www.radiopolpon.com, oubyen ale sou Google, oubyen, I'm sorry, sou Play Store ou App Store. So, download Zeno, e w ap kapab swiv Radyo Pòlpon, ok? So, oubyen ke ou kapab Chachou, oubyen ke ou kapab ale sou Facebook, like paj sa ki se Show Megaman nan, oubyen Facebook, pou ke ou kapab gade emisyon sa chak dimanch. Donk, se diferan ansanm avèk emisyon ke m fè sou antèn Radyo Gadyen chak samdi an. And m swete ke nou abitye ansanm avè l e nou kreye yon espas pou ke nou fè kado minit, pou ke nou fè kado lajan e nan emisyon sa, ok? So, e piske nou sou dezyèm sòti emisyon sa pou ane an, nou poko rejwenn sponsò nou vrèman, men nan jou k ap vin la yo, nan emisyon k ap vin la yo, w ap gen chans pou ke w kapab jwenn ti kado pa w, w ap gen chans pou ke w benefisye anpil bagay ansanm avèk nou lè ke w ap gade emisyon sa. Ok! Madam, mesye, an nou tande mizik sa avèk anpil atansyon pandan ke m ap fè aranjman pou m resevwa envite ke m gen jodi an, se yon joli demwazèl. Èske m dwe mete l deyò? M ap gade. Salut Nelson! Reno, afè pa m, mèsi paske w prete m de tande w e de nawè w pou ke w kapab swiv show sa. So, avèk Mesye Maurice, m pral resevwa Sineyas avèk Mesye Maurice nan emisyon sa, e ki pral fè yon bèl ti pale ansanm avèk nou. E yo tou de gen relasyon, yonn, m kwè yonn marye, e gen yonn ki gen pwè de 5 a 6 an, e renmen ke m kapab di ke l fiyanse tou. Nou pral fè yon ti deba ansanm avèk yo pou nou wè si sa rive yo, kòman ke yo te reyaji, e si yo te mal reyaji tou, kòman ke yo ta dwe reyaji a lavni. An nou tande ti mizik sa avèk anpil atansyon, kote ke zanmi kapab mete divizyon nan relasyon, zanmi kapab mete divizyon nan relasyon, ou menm ki pou konnen kijan pou fèt atansyon ansanm avèk yo. Tolere m de Tchami, mizik sa se Chachi Buzz. Epi, misye jis ap mande fi an pou ke l tolere l de tout sa ki pase. Jis on kout fil, on zanmi ki rele mennaj li, li di l ap pran plezi l nan on party. Epi dam nan debake, li vin kreye zen ansanm avèk Tchami. Ann ale. Se pa Delva ki vin Betsaïda lakay li an non. Nou pa ka pa rele l. Fò nou rele l. What's up, girl? Se Farah, come on. Sa w fè lakay ou la? Enben cheri, pandan w kouche w ap dòmi an, men nèg ou an la, l ap peze yon fanm ki fèk parèt la. Sa w ap di la? Leve w met rad sou ou. Come on. Non, non, leve, leve, leve. Mwen menm ansanm avèk Pitchak la. Yè n ap tann ou. Nou pral pran kamoken an. Oh, oh, oh. It's a real story, you know what I mean? Pain between me and my girl. It's like one day, I just came from work, yeah. You know, I try my keys, I can't get in. Oh, knocking on my door. What's up, ma? You here? Yeah, hell no, you're out of my house. Oh, what's up? What did I do wrong? So what's my charge? Cheating on you? You believe in that? Put it back to the beat. Alright, are you listening? Woo! Mwen menm avè w te konn ap byen viv. Nou san pyès traka, nou san pyès koze. Yon move van pase, lanmou n kraze. Yon telefòn vle fè nou divize. Tell me, mommy, what did I do? Tell me, baby, what they told you? They told you I'm cheating on you. Come on, baby, let me give you the truth. Now me. Mwen t ale nan yon ti fèt ak de twa zanmi. Lè nou rive bwase koule n ap pran plezi. Yon bebe debake, fèt la kraze. Tout jèn jan apwoche l pou yo pale m poze. E se mwen l te mande danse. Zanmi m yo di m pa refize. Se sa m konnen manmi, devan Bondye. Woy, kwè mwen. Si m ap pale fò pa tchipe m. Si m ap vini fò pa kouri. Yon sèl bagay m ap mande w, fò w tolere m. Tolere m, baby. You can't leave me like that. Tolere m, tanpri. Got a lot of things to talk about, like my life, your life, my love, your love, my baby, your baby, come on. Tolere m, baby. You can't leave me like that. Tolere m, tanpri. Got a lot of things to talk about, like my life, your life, my love, your love, come on, come on, hold on, mommy, mommy, calm down. We got a lot of things to talk about. Ou pa ka lage m nan lari a ale sa. Ou konnen m son djaz kan mwen poko gen 3 mwa. Oh Bondye, m pa konn sa pou m fè. De pye m pou nan grenn soulye. Pa konn si pou m kanpe, si pou m kouri. Yon sèl bagay m ap mande, tolere. Fò tolere m, ou konnen se ou ke mwen vle. Fò tolere m, ou konnen se ou k ka chanje m. Fò tolere m, ou konnen se ou ke m damou. Woy, woy. Tolere m, baby. You can't leave me like that. Tolere m, tanpri. Got a lot of things to talk about, like my life, your life, my love, your love, my baby, your baby, come on. You can't leave me like that. Tolere m, tanpri. Got a lot of things to talk about, like my life, your life, my love, your love, come on. Tolere m, baby. Please come back to me. You know. De la mer de la patience. Je te demande encore une chance, ma. Believe in me, je Give me one more chance. Then I say, your life is like, your sex is like, your dash is like, your Sa se yon mizik kote ke Oh, oh, baby, I can't forget that. Sa se yon mizik kote ke demwazèl lan bare atis lan nan pwogram avèk yon lòt fi. Your body's like, your Si se ou menm, kòman ke w t ap reyaji, beautiful? Baby, I can't forget that. Tell me, oh, oh. Èske w ap fè tapaj? You can't love me like that, oh. Èske w ap tire boutèy nan disko sa, nan klèb sa? Make everything gonna be alright. Ou di mwen sa, w ap fin wè sa k pase an, ke w vire, ke w ale. I give you everything you need, mommy, from head to toe, yeah. Your body's like, your touch is like, your sex is like, your touch is like. Come on, baby, come on. I just want my friend back. I say, sèmante pou m pa janm fè w soufri ankò. Sèmante pou m pa janm ba w manti ankò. Devan manmi w, devan papi w, devan zanmi w, devan fanmi w. M sèmante lè m sot travay pou m antre dwat lakay. M sèmante pou m pa janm pran konsèy nan men zanmi. Devan Bondye, kwè mwen si w vle. Se ou m vle. Come on. Now me just want my friend back. I just want my baby M pa kapab ankò. back. Did you hope you talk to her? Baby Faye, just talk to her. Pale avè l. Si l vle tounen la tounen. Ke mwen renmen l. Nan men. Maximum power. Santi m bouke, m pa ka chante ankò. Boudji. Ok, madam, mesye, nou rive nan moman pou ke nou resevwa envite ke nou genyen nan emisyon an aswè an. Se premye moun nan ke n ap rele, n ap rele Maurice. Se yon pèsonaj ki fè anpil eksperyans tou, petèt sa rive l, sa rive l souvan. E dezyèm moun nan se sineyas ke n ap resevwa nan show an. Se yon demwazèl ke li ka poze lòt kesyon tou. Ok, so li ka poze lòt kesyon. Nou pral fè ti pale ansanm avèk yo, ou menm ki ap tande emisyon tou, ke kapab tire yon leson tou. So, se yon emisyon konsa ke nou fè, yon emisyon sosyal. E pa etone ke demen dimanch k ap vin la, ke nou resevwa yon medsen ki kapab pale de kèk viris oubyen e kèk maladi ke nou konnen ki fasil pou a trete, ke nou neglije de yo tou. Kèk enfeksyon ou pa. Donk, se stil de emisyon sa ke nou fè, oubyen ke nou ka rele yon anbasadè, e pou ke nou fon ti pale ansanm avè l. Donk, nou la pou ke nou trete pwoblèm sou antèn radyo sa chak dimanch. Donk, jan ke m te anonse l, nou rive nan moman pou ke nou resevwa envite nou. Atansyon, nou rive nan moman pou ke nou resevwa envite nou, ke nou pral fè ti pale ansanm avèk li. So, e m swete ke, ban m fè sa, m swete ke nou prete atansyon. Ok? Ok, nou deja gen envite ansanm avèk nou, talè Moy. E nou gen zanmi. Nou gen envite ansanm avèk nou ke nou ap resevwa. E se jan ke m te di l lan talè an. Donk, sijè an se yon sijè ki trè senp. Ou menm ki genyen yon moun ke w ap viv ansanm avèk li, si l ta rive twonpe w, kisa ke w ap fè? Si ke ou parèt nan chanm ni, ke ou jwenn ni ap fonksyone avèk yon lòt moun, ou di mwens ke w al sou telefòn ni, ke ou vin dekouvri ke l ap twonpe w. So, kòman ke ou ta sipoze reyaji? Èske ou ta dwe fè vyolans? Èske ou ta dwe ba l yon chans tou? Donk, se de bagay sa yo ke nou pral pale aprè midi an. Deja ke nou gen zanmi an an liy ke n ap di Maurice, bonswa e byenvini nan emisyon pa w lan ki se Reyalite pa nou, ou sou antèn Radyo Pòlpon 91.5. Comment ça va mon ami? Mwen salye Omega, mwen salye tout fidèl oditè k ap tande emisyon nan lè sa a. Ok, so se yon plezi wi pou ke m gen w nan emisyon aswè an, kòm m abitye gen w deja sou antèn Radyo Gadyen, men jodi an se diferan, nou pa sou 96.9 lan, nou sou sèlman 91.5 lan an Ayiti. So, sijè ke nou gen aswè an ke nou vle fon ti pale l, se si ke ou genyen mennaj ou oubyen madanm ou ke ou vin dekouvri ke l ap twonpe w de fas a, ke ou kapab dekouvri l fas a fas, oubyen ke ou kapab dekouvri l nan telefòn oubyen yon moun ki vin di w kòman ke ou ta sipoze reyaji. Premye bagay ke nou ap pran, n ap pran fas a fas lan, non, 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 an nou pran nan telefòn ou di mwens yon moun ki vin di w. Ou ta gen yon prèv nan telefòn, nan konvèsasyon yo ke ou dekouvri ke madanm ou ap twonpe w, kòman w ap reyaji? E bon, mwen salye w ankò, mwen salye tout moun Ayiti k ap tande nou nan moman sa a. Ojis, se yon trè bèl sijè. Ojis, se yon sijè ki gen anpil enpòtans. E de nos jours, bagay sa yo, yo repete anpil, jan m vle di w. Yo repete tout kote. Mwen menm, reyaksyon pa mwen, ojis, M son moun m pa renmen lè moun vin di m. M son moun ki renmen viv sa yo rele reyalite. M renmen lè de zye m ban mwen, lè sa m kapab obsève, lè sa m kapab konn sa pou m fè nan ka sa. Mwen menm, kanta yon moun k ap vin di m yo, m p ap kenbe sa kòm yon agiman pou m di swa mennaj mwen li fotif, swa madanm mwen fotif. Vomye ke m swiv, m kapab kenbe yon ti bagay tou piti, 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 pi m ap swiv. Men, le moman moun nan ta vin di m, swa madanm mwen oubyen mennaj mwen ap fè yon bagay ki grav, m p ap kouri toudenkou pou m al fè yon seri de vye reyaksyon. Sa ka rive, si se nan yon kay yon zanmi l sòti, ou gen dwa wè zanmi sa a, se kote l sòti nan kay la, gen dwa e fanmi l, gen dwa se zanmi l, sa vle di moun nan ki wè l sòti anndan kay la, li ta vin rele m, li di m, frè, madanm mwen oubyen mennaj mwen sot fè tèl bagay, sa m vle di w, e poutan se pa sa ditou. Ojis mwen, m pa renmen jan de pratik sa yo, men kanta telefòn nan, ou di mwens si zye m ta ban mwen. Ok, sou telefòn, Messenger oubyen WhatsApp, ke se zye w ki ba ou, ann ale pou sa? Non, si se zye m ki ban mwen, sa se yon lòt pè de manch. Se sa m vle di w, se yon lòt pè de manch si se zye m ki ban mwen. Men nan ka sa tou, lè w ap pale de enfidelite kay yon fi, ojis fòk ou chèche anpil bagay ladan l. Enfidelite a kapab gen anpil bagay ki koz li. Sa m vle di w, sa ka rive nèg la se yon nèg ki ensatisfezan, ki pa satisfè moun nan, ou dimwens moun nan, ekonomikman, moun nan pa apwen, ou sa m vle di w, gen yon pakèt faktè ladan l, men ojis mwen menm, m ta plis fokis pou m konnen exactly kisa k koz mennaj mwen oubyen madanm mwen, ojis ap fè yon seri de bagay ki pa, m pa ta satisfè de li, sa vle di, ou di mwen se yon bagay ki pa bon nan zye moun, sa vle di, men sa k enpòtan pou mwen an, m ta kapab rele madanm nan oubyen mennaj. Mwen kontinye, mwen kontinye. Mwen menm m t ap konseye nenpòt nèg ki ta rive nan yon sitiyasyon konsa, jis eseye chita ansanm avèk madanm nan oubyen mennaj whatever sa l te ye a, jis pou konn bezwen moun nan, ou sa m vle di w. Paske ou ka Ou montre m, ou montre m ke ou ap panche pou fè dyalòg ansanm avè l, si ke sa ka retranche, w ap ba l yon dezyèm chans. Alèz monchè, moun ka fè dyalòg. Sa vle di, ann pran egzanp, se lòm, chak moun ka fè yon erè nan vi a. Sa vle di, mwen, pwoblèm mwen genyen, m pa vle yon bagay a repetisyon. Moun nan fè l yon fwa, li fè l de fwa, li fè l twa fwa, sa se mechanste sa ye. Men, si m. M dakò avèk ou, ann fè yon kanpe la mesye Maurice, m vle balanse nou tou lè de. M gen yon demwazèl ke m ap mete sou lin nan ansanm avèk ou. E menm kesyon sa ke m poze w lan pou m wè èske l ap reponn menm jan ansanm avèk ou pou ke nou kapab kontinye. Ou dakò? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Ok, so, se pou la premyè fwa ke m gen w nan emisyon sa ki se Reyalite Nou sou antèn Radyo Pòl Pon 91.5 an Ayiti e sou rezo sosyo. Deja ke m di w byenvini nan emisyon pa w lan ki se Reyalite Nou, e Madam Cinéas. Mèsi. N ap salye tout les auditeurs, les auditrices k ap koute nou mentnan. Kòm Mega deja di nou, non mwen se Madam Cinéas. All right, so. Kòman m kapab ede ou, Mega? Ok, so, sijè an li trè kout, nou ap pale de relasyon e yon moun ki marye ou di mwens yon moun ki gen mennaj li, si ke ou ta rive gen mennaj ou, ke ou bare ke l ap twonpe w fas a fas, ou di mwens ke ou wè ke l ap twonpe w, oubyen ou vin di w, oubyen se nan telefòn ke ou wè l, oubyen sou laptop li, Messenger, yon bagay konsa. So, gen de faz, n ap pran premye faz lan. Si ke ou wè mennaj ou ap twonpe w sou WhatsApp oubyen Messenger, kèlkeswa bagay ki gen rapò a rezo sosyo, oubyen yon moun ki vin di w, kòman ke w ap reyaji e kòman ke w ap santi sa, an nou di l konsa, and pou medam yo k ap tande w la. Ok, kesyon an, ou poze m de kesyon, n'est-ce pas? Yeah, w ap reponn premye a. Si yo vin di w ke mennaj ou ap twonpe w, w ap reponn li, kòman w ap reyaji, avèk si w dekouvri ou wè mesaj yo, i sanble ke mennaj ou ap twonpe w. Èske, kòman w ap reyaji? Ok. Ok. Bon, nan kominote ayisyèn nou an, nou toujou jwenn sa, yo di, yo di, yo di, men souvan yo di pa janm jije nan tribinal. Ok. Bon, si ke m ta gen yon zanmi oubyen yon fanmi ki vin di m mennaj mwen ap twonpe m, mwen menm pèsonèlman, m pa pral kouri al fè diskisyon avè l pou sa, paske moun ki vin di w lan, ou pa konnen èske sa moun nan vin di w lan se verite, petèt li kapab jis wè moun nan ap pale avèk yon moun oubyen li wè li gen yon amitye avèk yon moun, li jis asime ke se yon moun ke l nan relasyon avè l, poutan ki pa, ki petèt sa pa verite. Ok. So, mwen menm, sa m t ap fè, m t ap jis, m t ap mennen envestigasyon pa m pèsonèlman pou m kapab chèche konnen èske sa moun nan di m nan se vre avan m al poze kesyon. Paske, epi tou, m pa ta pral fè diskisyon paske gen moun ki, gen yon zanmi ki ka vin di w mennaj ou ap twonpe w avèk yon lòt moun. Se jis pou l ka gade, pou l wè kisa w ap fè. Ou konprann sa m vle di la? E gen yon fanmi tou ki vin di w ke mennaj ou ap twonpe w. Ou pa konnen kisa ki nan panse fanmiy lan. Si depi okòmansman fanmiy lan pa t janm vle moun sa pou ou nan relasyon an, ebyen, l ap toujou veye nenpòt ti tou vid ki ouvè pou li ka kòmsi kreye yon istwa, jis pou relasyon an ka kraze. So, nou menm medam, oh, Jude, m ka kontinye? Ban m fon kanpe la. Maurice! M ap tande w, chèf la. Ou dakò avèk sa madam nan di an? Wi, m dakò avè l 100%. Ok. E an nou, piske ou ban m menm ide ansanm avèk Maurice, an nou pran dezyèm volè a kounye a la. E si ou kwaze yon mesaj, swa ke li apèn sot nan relasyon seksyèl avèk fi an, oubyen ke yo gon randevou ki plase, e kèlkonk, kòman w ap reyaji? Bon, si toutfwa mwen dekouvri yon mesaj ke mennaj mwen pral nan yon relasyon seksyèl avèk yon fi, oubyen li gentan sot nan relasyon seksyèl avèk yon fi, m panse plas mwen pa la nan relasyon an. Rezon ki fè m di plas mwen pa la, yon relasyon pa konn bati avèk 3 moun, yon relasyon konstwi avèk 2 pèsòn ki se yon fi, yon gason. Se konsa m konnen l. Si toutfwa ke moun nan jwenn yon opòtinite pou l al kouche avèk yon lòt moun, se paske gen yon bagay ki pa mache nan relasyon an. Èske w p ap chèche konnen sa k pa mache an tou? Koute, ekoute, ekoute. Konsa tou, sa depan de esplikasyon ke mennaj mwen pral ban mwen an, mwen ka pa kouri kite l, paske kapab se yon tou vid mwen menm mwen kite ki koz li jwenn opòtinite pou l al twonpe m. Ou konprann sa m vle di lan? Paske konn gen sa nan relasyon, pa gen yon fi ki pafè, pa gen yon gason ki pafè, ou konprann, pafwa tou vid yo se nou menm fi menm ki kreye yo, ki kite pou espas pou moun nan kapab al pran plezi, ou konprann sa m vle di lan? Aprè nou chita, nou fin pale, nou egzamine les choses, epi sa depan. Si toutfwa m konnen mwen menm mwen gentan pou mennaj mwen, mwen toujou la pou li, alò m pa wè rezon pou l al twonpe m. Alò si yon ka ta reprezante, m pa kwè m ap kontinye, paske l ap toujou fè l. Si l fè l yon premye fwa, gen chans pou li fè l yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm fwa, e ki ka koz anpil, anpil dezas nan yon relasyon. Sa vle di, pou ou menm, pou ou menm, e dyalòg lan enpòtan, n ap chita, nou dyaloge pou ba yon dezyèm chans. Sa pral depan. Si fòt la, si fòt la soti nan mwen menm, m kapab ba li yon dezyèm chans. Paske gason se tankou yon bebe. Maurice. Madam Cinéas, madam Cinéas genlè pa pou lapè non. Ekout, se pa kesyon. Kòman sa? Maurice, kisa w vle di la? Frè m, Maurice, kisa w vle di pa la? Maurice, Maurice, si toutfwa, Maurice, nou ta vire kesyon an, m ta pap di konsa, Maurice, si toutfwa ou ta aprann ke madanm ou ap twonpe ou, ou jwenn yon mesaj ke madanm ou pral kouche avèk yon lòt gason, oubyen li te gentan fè sa, Maurice, ou menm kisa w ta fè? Ann di reyalite. Kite l reponn. Kite l reponn, wi. Reponn non, Maurice, ou mèt reponn. Non, m pa vin, non, ou di m pa vin pou lapè. Non, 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 te m di w, te m di w. E, ojis, sa ka rive de moun ki ansanm, men de moun yo gon pakèt, gen bagay ki pa mache. Ou sa m vle di w, e sa k fè lè de moun ansanm, fòk ou konnen avèk kiyès moun ou ye a. Ou sa m vle di w, sa ka rive, gen fi, lè yo fè pye lejè a, gon pakèt faktè ki konn koz yo fè l. Men fòk gason, Pètin? Mwen di w sa tou wi, si fòt la soti nan mwen menm, m kapab asèpte l, men si ke m konnen m gen tan pou li menm mwen fè travay mwen. Non, sa pa depann de kòman w fè l la tou. Sa pa depann de kòman w fè l la tou. Ekout Maurice, e menm si mwen pa ta fè travay mwen, si mennaj mwen pa ka sipòte m jan mwen ye a, li pa santi ke li gen ase de kouraj pou l sipòte m jan mwen ye a, petèt m gen dwa yon fi ki pa afektyez, petèt m gen dwa yon fi ki pa kòmsi ki maledve, tout sa konte tou, paske yon gen gason, se pa tout gason k ap tolere yon fi ki maledve, e yon fi ki maledve, sa ka, sa sifi pou detwi yon fwaye, li sifi pou detwi yon relasyon, ou konprann sa m vle di w la? Epi tou, si m se yon fi tou kòmsi ki pa trè elegan, tout sa tou kapab Kraze fwaye a paske gason an li menm li toujou vle wè fi an bèl devan zye l. Si okòmansman m te toujou konn byen bèl, m konn byen chik chèk chòk, lè m konnen mennaj mwen pral vin wè m, epi apre yon nonb de mwa oubyen apre yon nonb de tan, mwen panse m fin abitye avè mennaj mwen, mwen pa okipe kò m nòmal ankò, m pa fè seri de bagay pou mete bèl devan zye mennaj mwen. Ok, an nou fon ti kanpe sou sa. Mwen menm eseye konprann nou tou lè de nou fè m santi se dyalòg ke l ye, nou rejwenn moun nan, nou fè nou rejwenn moun nan ke nou fè dyalòg ansanm avè l, e si sa ka mache, nou avanse, si pa, w ap tande m byen kounye a? Yeah, m ap koute w. Ok, ou fè m santi ke bagay lan se dyalòg ke l ye si ke nou dekouvri sa nan telefòn oubyen yon zanmi vin di nou, apre ke nou fin fè dyalòg, si sa ka mache, fine, si pa ka mache tou, nou just give up, men nou plis ka bay yon lòt yon dezyèm chans. Ni ou menm, ni Maurice se menm bagay la. An nou antre nan dezyèm kesyon an, oubyen dezyèm volè a. E si ke, Maurice, avan, e si ke ou bare madanm ou fas a fas, swa ke ou ta parèt, ou ta parèt nan chanm ou wè l ansanm avèk yon moun ke l pral retire rad oubyen yo fin retire rad, yo fin sèvi bagay sa yo, oubyen nan yon chanm otèl oubyen nan yon otèl y ap soti, kòman ke w ap santi reyaksyon an, kòman w ap reyaji? Humm bon ou jis lè se 2 zye m ki ban mwen an se lòt bagay la pye sa m vle di w se lòt bagay lè 2 zye m ban mwen an ki nètman diferan avèk lè yon moun vin di m men pa bliye m se m ap toujou kapab di sa fi a li menm gon pakèt bagay ki ka fè l fè yon seri de bagay ou jis Depi l pa jwenn moun, sa l pa jwenn nan li kapab koze anpil dega nan fwaye a. Ou jis fòk moun fòk moun k avè l la se yon moun ki mature pou l konnen kisa moun nan bezwen. Paske gen nèg li menm ki fokis sèlman de fè lanmou ak fi an men pòch li, li pa nan fè pòch. Men gen nèg ki fokis de pòch la men ki yon ti jan neglije sa yo rele lanmou an. Sa vle di fòk yon moun chèche konnen Koz lè w avèk yon fi ki kapab fè l al kouche sou, li al kouche avèk yon lòt nèg. Mwen menm, kòm se ta kòm e premyè fwa omwen m te kapab, si m te ka tonbe sou tèl bagay konsa, l ap fè m mal anpil. Men pa bliye mwen renmen madanm nan, mwen renmen mennaj mwen, jis m ap pran madanm nan jis m ale konseye li, m fè l yon seri de bagay, m ap ba li yon chans. Oh kòman sa mwen madanm mwen monchè. Ah monchè m pap ri non mon. Se madanm mwen ou jis talè monchè gon pakèt nèg ki fè yon seri de erè fò pa fèl tou. Paske pa gen nèg ki konn jwenn madanm yo yon opozisyon ki fè moun pou yo aprè sa lap fè chen dè fi an men si w renmen madanm ou. M dakò la la si m gon klòch m tap bon klòch la. Si m gon klòch m tap bon klòch. Non se sa l ye. Mwen se sèl bagay se sèl bagay m pap tonbe la. Depi m renmen madanm mwen, m jwenn li gon bagay ki fèt ki pa ale byen, monchè m pap fè moun pou li, m ap rele madanm nan m konseye l, m di cheri ou konnen sa w fè a, monchè m pa renmen sa w fè a non, korije l korije l, men sa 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 fè m ret a madanm mwen, mwen e madanm mwen, ke m al chita yon kote m al kriye m ka menm mouri menm, non non m pap fè sa. Jis. Ok, m dakò. An nou bay, an nou bay e madam nan di yon mo tou. Madam, la menm, la menm kesyon. Ok, well, bon, m pa ka, premyèman, reyaksyon mwen si ke m ta viv yon reyalite konsa. Moun, moun ou ye an, moun ou ye, èske reyaksyon w m gintan konnen e anpil fi konsa, w ap kòmanse kraze vit machin, kraze moun, mande batay, sa w ap kòmanse batay gason oubyen batay fi. An nou pale, èske w p ap gen atitid sa? E aprè kòman ke w pral reyaji avèk nèg la? Ann ale. Non, pa toutafè. Se pa tout fi k ap goumen. Se pa tout fi k ap goumen, se pa tout fi k ap kraze machin, se pa tout fi ki pral nan joure. Mwen menm, sa pral depan de atmosfè, sa pral depan de tanperati, sa pral depan de jan m santi m nan moman an. Pa egzanp, si m te deja konnen mennaj mwen ap twonpe m, epi toudenkou mwen aparu sou li, epi mwen wè l nan yon relasyon seksyèl avèk yon lòt fi, li p ap fè menm efè a sou mwen paske m te deja gen yon, m te deja gen yon, like, m te deja gen yon siy, m te deja gen yon panse de sa, se jis ke mwen pa t verifye l. Ebyen, lòske mwen vin twouve l ladan, sa, kòmsi se jis yon konfimasyon. Ok. But, Men, kit se ap m pral fè lè m fin lè m vin twouve m nan yon sitiyasyon parèy? Kisa m pral fè? Èske m ap rete oubyen m ap kite? Bon, m plis panse m ap kite l. Ok. M plis panse m ap, m plis panse m ap kite l. Poukisa menm jan ke, poukisa menm jan ke w te reyaji ou te ka ba l yon dezyèm chans, si se nan telefòn ke w te kenbe l, oubyen, oubyen, oubyen yon moun ki vin di w bagay sa ou te ka fè dyalòg avè l, epi fas a fas a w ap kite l? Mwen byen di w, ke moun nan vin di an, se di yo vin di m, men m pa gen okenn konfimasyon. Men, a di, ou kondane, Maurice ou ka poze l kesyon bak, ou kondane sa Maurice t ap, ta, ta, te ka fè an, li te ka rejwenn madanm ni, l konseye l bagay sa yo, and pou l pale avè l olye ke aprè pou l al fè chen nan pye l? Ban m di w, ekout, se imen nou ye, se imen, se menm jan, se menm jan avèk yon moun ki di li pral tiye w, avèk yon moun ki rale zam nan menm nan vizaj ou li di w ke l ap tiye w, se de men, se de efè diferan, yo pa fè menm efè nan ou menm. Lè moun nan di w li pral tiye w, ou panse se yon pawòl konsa konsa, men ou pa asime ke moun nan pral fè l vre. Avèk ke lè moun nan rale zam nan sou w oubyen li rale kouto a sou ou, kòmsi ou wè lanmò a devan zye w, se de efè diferan, yo pa fè menm efè. Ok, m eseye konprann nou tou lè de, mwen menm ke m p ap bay konsèy pa m nan. E Mesye Maurice si ke wap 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 plase on on konsèy pou moun ki nan relasyon pou jèn nan jèn yo ki nan relasyon de nos jours so kisa l tap ye menn sitou si yo ta rive nan faz sa. Non, m konseye chak jèn omwen ki ta twouve nan sitiyasyon konsa pou yo kalma yo. Sa vle di, ojis mwen kòman m ye, m pa renmen lè m fin fè yon bagay pou m regrèt li. Sa vle di, m renmen lè m pran yon desizyon, m pran l yn fwa pou tout. Men si m twouve ke madanm nan oubyen mennaj la, monchè, m renmen l ojis anpil oubyen m pa vle m al fè chyen nan pye l pi devan, ke m ap touye zye m sou li anpi m ale m pran madanm nan ba li. M konseye chak moun eseye fè sa yo rele kominikasyon an, pale, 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 pale. Toutotan nan yon relasyon pa gen kominikasyon, l ap echwe. Se pale, pale, otan de fwa ke n ka pale, sa ap vin rann ke n ap pi fò, n ap pi solid nan relasyon yo. Ok, mèsi anpil Mesye Maurice. E la madam, e ki konsèy ke ou kapab pote pou medam yo e ki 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 gen yon nèg ki nan men yo, petèt ki gen dwa yon basketè, yon chantè, yon mizisyen, yon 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 animatè oubyen yon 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 pèsonaj piblik ke nèg sa kapab twonpe l oubyen a nenpòt moman ke l ka pèdi nèg sa. Ki konsèy ke ou kapab pote pou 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 medam sa yo? Well, ou ou byen ou byen fè espesifikasyon an rezon paske tip de moun sa yo se kòmsi relasyon yo toujou an gè paske se moun se son de moun ki popilè. Sa vle di depi ke w nan tip de moun sa yo depi w renmen ansanm avèk moun sa yo ou nan batay. Ou nan batay, se goumen pou genyen. Si w pa ka goumen ou pa menm bezwen antre menm. Ok. Paske ou pral goumen anpil, anpil, anpil. Si tout fwa, si ke ou renmen moun sa tout bon pou kapab reyisi relasyon. E mande Bondye padon si tout si ou gentan marye. Si ou gentan marye. Kisa Si ou Maurice? gentan marye avèk moun sa. Non m di madan Simeon antrave. Mwen menm, m pa vrèman antrave non. Si moun nan renmen m tout bon, l ap rete, l ap fè sa k ap fè kè m kontan, sa k ap fè relasyon an kontan. Si tout fwa li pa renmen m tou, l ap l ap chwazi fè de mond nan plezi, l ap chwazi fè vi atistik li plezi avèk tout sa ki prezante devan li. Men lòske li renmen m, li konnen sa k pral fè m soufri, li p ap fè yo. Se sa ke m vle di w lan. Men gen anpil basketè ki pa ka kòmsi kontwole chalè a, yo pa ka kontwole l e se sa ki fè anpil nan yo relasyon yo kraze. Ok. Yeah, anpil nan yo. La madam, ou pa pote konsèy la non, ou kite mesye a ap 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 fawouche w. Ok, well, well tout sa m ta di medam yo, konsèy pou mwen menm, medam, fè travay nou, fè tout ce qu'il faut pou nou fè mari nou, mennaj nou plezi. Ok. At the end of the day, At the end of the day, si mennaj ou twonpe w, ou menm w ap toujou kapab kanpe avèk tèt ou, avèk tèt ou wo, rezon poukwa, paske ou konnen ou te fè travay ou, li chwazi li menm li twonpe w, sa se yon bagay ke l gen nan li menm natirèlman, men ou menm ou te fè travay ou, se sa ke m ka di nou. Ok chérie. Mèsi anpil, mèsi anpil la madam, mèsi anpil e Maurice, se te yon plezi pou ke m te genyen nou nan emisyon an, m panse yon lòt fwa ankò ke m ap genyen nou pou ke nou kapab refè yon lòt ti dyalòg ankò. E bon, se mwen pou remèsye w, jis mwen resalye ankò tout moun k ap viv Bahamas, e tout moun k ap koute nou Ayiti, e mwen salye tout moun la fanmi Gaba, ojis, mwen renmen yo anpil, ojis, se yon plezi pou m te avèk yo aswè a. Dakò, mesye Maurice. La madam Cinéas, mèsi. Mèsi Megaman, the one only, oh my God. M la wi, m la, ou ka pale, m la, m la, ou pale. Oh, ok, m panse ou te gentan ale. Non, Maurice. Mwen di mèsi Megaman, the one and only, mèsi pou envitasyon ke ou te fè m aprè midi an, pou m te kapab bay ide pa m. E mèsi ak tout oditè, oditris k ap koute nou Ayiti, Nassau, Bahamas, Miami, kèlkeswa kote ou ye, nou voye salitasyon pou ou, nou voye yon gwo bizou pou ou. Dakò. Rete pozitif, pa bliye priye, pa kite anyen dekouraje w. Good night. Ok, mèsi. Antouka, se te madam Cinéas e mesye Maurice ke nou te genyen nan emisyon jodi an. Pa bliye ke emisyon sa se yon emisyon ki la pou ke nou kapab e fòme, enfòme fans nou yo sou antèn Radyo Pòlpon 91.5 an Ayiti e sou rezo sosyo yo tou, nan Facebook Show Megaman nan, YouTube Baton sou dlo Megaman. Te gen anpil zanmi, nou te gen madam Jolène, madam Miss Julie Ceci Dorvilien e ki branche Kanada, nou gen Nathalie e ki branche tou. Kot Nathalie ye? USA oubyen Bahamas? Nathalie tèlman vwayaje m pa konnen. Epi m salye mesye Raymond, m salye tout fans Megaman yo, Fritz ki te nan sal datant, nan sal datant radyo an, Rosemond e tout ekip lan ki te mete yo disponib pou nou te kapab byen pase aprèmidi an, ke m di mèsi anpil ansanm avèk Jackie afè pa m, sa se motè show a. Alright. Nan kèlke minit ankò ke n ap mete fen nan emisyon, ke n ap bay randevou pou dimanch pwochen nan menm lè an, 6 è pou 7 è. E silvouplè, donk se pa piblisite non ke m te kapab fè e aswè a, ou menm ki bezwen iPhone, an gwo, si w ap achte 5 oubyen 10 iPhone, 15 iPhone, n ap fè yon rabè pou ou ke w kapab kontakte m. Kon m fin fè emisyon an la, si w Nassau Bahamas, ke n ap fè livrezon an pou ou, menm si w te bezwen yon grenn, ke n ap fè livrezon an pou ou, si w bezwen 3, 4 tou, n ap bese kòb lan pou ou. So, apati de semèn sa, bagay ap chanje, e ou menm ki bezwen achte rad an gwo tou, ok, ou menm ki bezwen achte tenis, mayo, ki bezwen shopping tou, nou gen yon moun ki disponib, ou menm ki bezwen òdè bagay tou, ke nou gen yon moun ki disponib tou, ke ou kapab fè kontak ansanm avè l, se la belle Nathalie, ke m ka ban nou nimewo telefòn li, se 9 54 860 95 74. Sa se USA, 9 54 860 95 74. Li Bahamas la, kèlkeswa bagay ke w bezwen pou fè kò a bèl, so se rejwenn li. Epi Genesis ki ap sipòte show sa, ou menm ki bezwen on studio pou ke ou fè cheve w, ou mèt te gen locks, on bagay natirèl, se fè l ansanm avè l nan East 8 lan, lè w rive ant East 8 South and Soldier Road. So, premye building, dezyèm building sou la men goch, aprè limyè an, se la ke w ap wè sign lan, Genesis. Di yo sa, yo rele m Megaman, randevou an se pou demen dimanch k ap vini la ankò, sou antèn radyo Manman Penmba, radyo Santi Bon an, radyo Pòlpon 91.5 an, e samdi pwochen pou emisyon Show Megaman nan. M ale, m ale, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil ankò paske n te branche radyo a. Lè mwen wè sou kabann, misye avèk madanm mwen. Lord, Lord, mwen mouri. Se premye fwa nan vi m, mwen vle pèdi sanfwa mwen.